Mesye, m pèdi. Sa k pase menm? Depi 2 zè, 1 è, 3 m nan wout. M pa ka rive la. Ebyen, ou te mal pran enfòmasyon an. Paske yo di m bò isit la, nan Monnaie a, yo bay bon sèvis nan cheve a. Se sa fè m vini la. Depi se la w vini, w ap vin anpil sèvis wi. Pa fè granmoun, pa fè granmoun, pa fè granmoun, ret la. W ap tande. Ret la. Wi, kounye a la, konbyen nou koupe cheve bò isit la? Sèl ou ka m koupe. Sèl ou ka. Epi li pa chè non, mesye. Non, li pa chè. Sa k pase, w ap fè cheve a? M ap oblije koupe cheve a. Ay, bòs la, met baton. Ouy, mesye, granmoun kòmanse antre. M sispèk sa, wi. Mwen vye kò a pa bon. Si se pa t vye maladi, m t ap gen 18 an, men akoz vye maladi, wi. Wi, m pase 4 an malad. Ah, ok. Dakò, 22. 22. Ay, tout sa k malad pou retire yo. Ou konn bay. Eh, bon ale, wi. Men granmoun, zo kòmanse pèdi tèt tou, wi. Ouy. Ti mesye m yo, bon travay, tande. Bon, nou bay bon sèvis la. Lè se ti jèn nou ye, n ap travay, konn pou ki n ap travay. Paske depi se nan Monnaie a w antre la, n ap byen jere w, ou konprann sa m di w? M tande pale de Monnaie a. E sa fè depi a 2 zè 1 è 3 m nan wout la. M tande pale de Monnaie a. Pa granmoun nan sèvis mwen. E lè w vini granmoun. Pitit gason m pa twò fò non. Pou w rive deyò a medam yo pral renmen w wi. Ah. Men granmoun bèl ti linèt la. Jan pa bon, jan pa bon. Mesye de pa wè, pa filme. Menm son djòl la m pa ka pran. Sa m sispèk. Bon, wè djòl ou fò non granmoun. Kounya granmoun, lè w vin fè cheve sa la, yo pran la, medam yo pa ka pa damou non. Kot sa medam yo ap damou a la? Eh, li bay kò. Wè moun yo di w granmoun, kala ou granmoun dous. Si se pou mwen, zewo. Nan zewo, yo pa fè kòb sou mwen. Non, ou pa wè, ou di zewo, bon a kisa pou yo renmen w? Mesye, ban m di nou yon bagay. Ou pa konnen avan yè may nan yon vèy? Moun ki konn separe manje nan vèy yo, kòman yo rele? Sekretè. Kounye a m jwenn sekretè a, m ba l yon bòl. M di mete pou nou 12 òm. Li plen bòl la ban m. M manje, m manje, m manje. Mesye, ou pa konnen si chak jou de moun mouri konsa, de jou m gwo nèg? Dèfwa tou, si e ta trezorye a w te jwenn, yo t ap met plis nan veso a ba w wi. Wouyy, mesye, ou konnen se mouri nou pral mouri. Ay, sekretè yo pa fin renmen bay, e trezorye yo renmen bay. Pito nou lèd nou la, pa vre? Vwala matwa. Nan monchè, tanke m lèd m la, m pito mouri. Pito m lèd m la mwen. Bon, nonm sa gen blag nan kò l. Se sa k monnen ya wi. Wi. Oh oh. Men granmoun nou te pase lekòl wi, m wè ou gen pwononsiyasyon bon anba ti fèy bouch ou. Bon, avan m konn li, se 7 lekòl nasyonal m pase. Vwala maglwa. Ou te pase silabè. Silabè. Vwala. Ou pa egare. Sa gen granmoun ki ta vin ay monnen yon yo ta pral. Ah. Ay nan tout granmoun ki vin la yo mò menm ou fè afè w byen, ou pale byen granmoun. Non, nou menm nou egare, nou pa sòt. E sèlman laj ou kenbe. Ay ou di ou pran 18 an. M mande Bondye m sot sou yon pye mayi, de pye m kase, verite m ba ou. Non, m pa di anyen non. M di w laj la ou genlè rezève. Ay, non mayi ou renmen ki pou se ki ba ou non. Rezève laj la pou lè w mouri. Se pa nan granmoun yo batize w tou. Non, m fèt sou. Sou Jean Claude. Mwen Jean Claude e timoun ki fèt nan deplaman. Ou gen 18 an ui, cheve blanch konsa. Mwen m di w m gen maladi wi, mwen gen maladi. Sa yon pwoblèm. Apa w gen plizyè? Oh, yon magazen gen isi a. Mwen deyò antre la. Ah ah. Se sa fè m tande nan tout lari se moneya, moneya, moneya wi. Wi, nou depanse pou sa granmoun. Yon lòt ankò wi. Nou depanse pou sa. Men èske sèl kwafè a nou gen la tou? Monchè, nou gen lòt bagay biznis, nan lòt biznis nan lòt bò bagay sa yo. Anndan isi a la granmoun gen kote, si w bezwen Anrejistre yon mizik, ou bezwen pase yon mesaj sou radyo kounye a, ou ka antre. Ou bezwen pran yon bèl koup, pa egzanp ou menm, fò w ka pale de bèl koup. Paske depi ou fèt ou manke cheve. Si w jwenn yon moun ki gen bèl devan tèt, ki tout tèt li konplèt, kòm Bondye te vle jwenn l t ap fè devan tèt ou, li te ba w. Èske m fini? Ou prèske fini granmoun. Prèske. Oh! Prèske. Ou byen fre la. Ou al kraze lemonn. Wouyy! Ti machin nan gou nan tèt mwen, m fè dòmi vle pran m wi. Ay kon al ye, nou ba w sèvis se pou sa nou ba w sèvis tou pou lajan an. Apre ou konn wè yon moun ba w sèvis konsa lè pou yo peye w. Se nan goumen wi. Non mwen m gran depansè m ye. Lè m Ayiti m pap pè depanse 15 goud pou yon fanm. Sa m sispèk. Depi sou machwè w. Depi w wè, pafwa, gran depansè, wè lè gran depansè yo vini la, depi m koupe cheve a fò m fin peye kwafè a, epi mwen menm m. Non, pap gen pwoblèm. Machwè w make 15 goud, 50 kòb. Biznis sa granmoun, si m ta di w sa, jan m batay, jan m goumen m fè biznis sa. Non, m konnen, m konnen, m kouche pa lame, m kouche pa lame, m leve pa divizyon. Non, m konnen, m konnen. Kòmanse fè biznis. Depi lè m antre Chili, m lage m nan travay, m nan tout jaden m ap dezay. Men yo te arive m repoze. Kòman m fini? Pou m fè kòb mwen, ou konprann? Paske m fini nan men, m bat kòb up. Ou konprann? Bon, a ba yo. Non, m pa konn pase bagay sa yo nan tèt. M bon, m bon, m bon, m bon. M bon. Ee, men granmoun. Retire pou li. E mwen k ap debare w, granmoun, tann mwen. Ou a gen kèk ti spray ou bay ti granmoun nan. Bon ti spray. Non, mesye, m bon, m bon. M konnen nou ba, m konnen isit la nou bay bon sèvis. M bon, m gentan bon, mesye. Jwenn 5 granmoun konsa non, pa fè pa. Fè kòb la deja. Kote moun k ap fè rakòlèt la? Non, e mwen, e mwen ki chèf la. Retire dra sou mwen. Ay, dra ki granmoun. Retire dra sou mwen. Wouyy! Oh! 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 Kòman w wè w? Konbyen te di m? Doluka, 2000. 5000 pesos. 5000. 5000 pesos. Eben, se 2500 m ap ba ou, wi. Non, ou pa ka ban m. Non, monchè, 2500 m ap ba ou. Kòman 2500, granmoun? Bon, mezanmi, bon, m ap peye w dèyè yo, m p ap peye w devan. Devan yo pa gen chive. Non, men pa gen bagay sa non, depi w vin la nan monè a, se kèlkeswa ou te mèt te gen yon plim cheve, fò w peye tout sa. Zanman m di w m ap peye w dèyè yo, m p ap peye w douvan. Men kòman sa, granmoun, m pa konprann. Men, si w vle pran, si w vle pran, pran, pale, wè. Bon, granmoun, ou wè si e pa makopo. Eh, granmoun, m ap peye w. Kite l. Go! Kite l, kite l. Go! Granmoun nan gen makopo nan mouda l, pa responsab non.